Èske m mèt raple w ke sitiyasyon w ap viv jodi a se repons yon priyè li ye? Èske m mèt raple w ke Bondye reponn ou, w ap viv repons priyè w? Èske w konnen ke gen moun ki toujou ap mande Bondye, ki toujou ap fè menm priyè avè w pou Bondye mete yo nan pozisyon ke ou menm ou ye a? Pozisyon ou wè ki ap fè w soufri a, pozisyon ou di ou santi w bouke avè l la. Ban m ba w egzanp trè klè. Gen moun ki te bezwen ke Bondye apwouve yo nan Biden. Gen moun ki toujou ap priye Bondye pou Bondye marye yo. Gen moun ki toujou ap priye Bondye pou Bondye chanje sitiyasyon ekonomik yo. Men ou menm, Bondye fè w gras. Ou Etazini, w ap travay, oubyen ou yon lòt kote, m pa konnen. Sa ka rive ke w p ap travay tou. Men ou jwenn yon difikilte, kontinye priye. Pa bliye ke Bondye ki mete w nan sitiyasyon an, nan pozisyon an, Bondye ka jere w. Bondye ka toujou pran swen w. Bondye ka toujou fè kèlkeswa sa ou vle ke l fè nan lavi w. Pa bliye ke Bondye toujou disponib e dispoze pou li reponn priyè nou. Ou konprann? Se repons priyè w. Repons priyè w. E pa gen anyen Bondye kòmanse pou l pa fini. Sa l kòmanse a, l ap fini l. Bondye beni w.